pale. Èske w ka di amèn? Di Sentespri pale. Pitit ou ap tande. Nan tan sa a, mes bien-aimés, Bondye ap chèche de moun ki gen anpil kouraj. De moun ki, malgre van k ap soufle yo, malgre sa moun fè yo, malgre sa moun di de yo, malgre jan lavi ap maltrete yo kounye a, ki p ap janm abandone lafwa. Des kretyen, pwoblèm lavi pa fè yo depale. Des kretyen, manje pa fè yo depale. Des kretyen, lajan pa fè yo chanje pozisyon ke yo genyen nan Bondye. Des kretyen, grangou pa fè yo mache manje tout kote. Des kretyen, soufrans pa fè yo rantre nan nenpòt bagay. Se moun sa yo Bondye ap chèche. E sa k fè nou sot li, Jozye, li pral rele, Bondye pral rele Jozye pou l di, Jozye, wè ke liv sa a, li pa janm soti nan bouch ou, ou dwe medite l jou e nwi pou w aji fidèlman selon tout sa ki ekri ladan l yo. Epi li di, se lè sa a w ap konnen, w ap fè siksè, e lè sa a w ap reyisi nan tout sa w ap fè. Sa vle di, nou pa bezwen twò gwo analiz. M pa vle moun ap pale, souple. Souple, souple. Souple, souple. Lè w wè nou malelve konsa, ret lakay nou. M ap pale, moun ap pale tou. Rete lakay nou, pa vini la. Ya. Donk, nou pa bezwen fè twòp gwo analiz pou n konprann rapid maten an ke Bondye, li mande pou nou, si pou n reyisi, si pou nou pwogrese, si pou nou, kòm ta di sa, fè siksè nan lavi, se pou nou pa detounen de la vérité biblik. Se pou nou pa fè ni agoch ni adwat, paske agoch se falèz, adwat se falèz. Menm jan avèk lamè wouj, Masorenal, ke Bondye pral rele Moyiz, lè Moyiz ap soti avèk le pèp Izrayèl, li rive devan lamè wouj, kote anlè se yon mòn, anba se yon falèz, dèyè se kisa? Se pèp ejipsyen an, e devan se lamè wouj. Men Bondye mande fò w pase pa lamè wouj. Pa gen ni agoch, ni adwat, pa gen ni dèyè, men se devan. Donk, mentnan, sa vle di, donk, Enad ka dakò oubyen l pa dakò. Men Labib li di, pou w reyisi oubyen pou w fè siksè nan lavi, fòk ou se zanmi la parole de Dieu, fòk ou zanmi laverite. Fòk ou zanmi laverite. Kidonk, m pa konnen si Enad dakò ke Bondye li egzije lafidelite. E m ta renmen tout moun ki la a, ki se pitit mwen yo dan lafwa, konnen ke lafidelite ke n ap pale la a, se pa nou menm ki premye moun Bondye mande l. Se pa nou tou ki pral premye fidèl, paske li te egziste depi nan tan ansyen an. Li te egziste. E pa janm gon moun ke Bondye li menm pèsonèlman li di l yon bagay pou l fè, li pa fè l pou li pa viktim oubyen pou l pa peye sa. Bondye di Abraram, ou pa gen dwa, Adan, ou pa gen dwa manje fwi ki nan mitan jaden an. Adan manje li, enben, lavi Adan, li konnen de mizè, selon Jenèz chapit 3, Adan konnen mizè. Adan ki te kreye pou l pa t janm travay, Adan ki te kreye pou l pa t janm malad, Adan ki te kreye pou l pa t janm mouri, Adan ki te kreye pou l pa t janm konnen soufrans, men Adan, akoz de la dézobeyisans, men kounye a, li oblije ap travay, pikan, foumi, bèt ap mòde li pou l ka jwenn manje, pou l bay fanmi l. Bondye di Kayen, jan m wè w la a, m wè w ou s on wout, amèn, pou detwi tèt ou. Paske la a, m pa wè poukisa w rayi Abèl nan nivo sa a. Epi, Kayen pa tande Abèl, selon Jenèz chapit 4, enben, Abèl, Kayen vin, aprè l fin touye Abèl, li fou. E non sèlman l fou, sa k bèl la, li oblije ap viv dan la foli konstan, l ap soufri, pa gon moun ki ka touye l. E sa k fè dèfwa, gen bagay ou konnen nan lavi, pito w ta mouri. Gen bagay ki rive w, mouri t ap preferab. Gen moun ke w gen nan fanmi w, gen timoun ke w gen nan fanmi, e tout moun konnen w te yon bon moun, epi yo tande se pitit ou a k nan vòlè. Tout moun se yon bon moun, konnen ou se yon bon moun. E yo konnen se pitit ou a ki nan lesbyèn. Tout moun konnen ou se yon bon moun. Epi yo konnen se pitit ou a k ap fè dè zak malonèt. Li t ap preferab pou l mouri. Omwen, ou ta gen yon ti lapè. Men, lè men Bondye sou yon moun akoz de la désobéissance, w ap soufri e pa gen moun ki ka di w anyen, ki ka fè anyen. Bondye te pale a wa Nebikadneza, li di, Nebikadneza, fè yon ti desann ògèy ou non. Fè yon ti bese. Nebikadneza pa tande. Selon Danyèl 4, 1, e Bondye pral fè Nebikadneza tounen bèt, l ap manje zèb. E pa gon moun, jan m t ap di yè nan leson an, pa gon moun ki te ka pran Nebikadneza, malgre se bèt, men mete l yon kote pou pwoteje l kont lawouze, pou pwoteje l kont lapli, paske Bondye li pale. Labib li di nan Danyèl 4 vèsè 33, il fut chassé du milieu des hommes. Bondye retire l pami lèzòm, li mete l pami lè bèt, l ap manje zèb. On nèg ki te wa, on nèg ki te fè anpil eksplwa nan tan l lan, on nèg ki te make tan l lan pa sa grandè pou bèl bagay li te fè, men ògèy te monte li, Bondye fè l ap manje menm kote avèk bèt, zong li vin long tankou bèt, cheve l vin tankou bèt, tankou plim èg, e zong li tankou zong zwazo, paske il a désobéi Dieu. E katriyèmman, Bondye di, Samson, tu seras grand et fort, puissant. Pa gen moun k ap ka terase w tout tan ou pa bay sekrè ki ba w fòs la. E sa k fè, m wè, gen moun, mwen, nenpòt jan mwen menm m pale, m pa janm di moun tout bagay. Gen bagay m konnen Bondye di m se sekrè l ye. Ou mèt te wè m ap rele anmwe. Gen bagay ou p ap konnen si Bondye pa di m konnen. E sa k fè m p ap ka echwe nan lavi. M di sa pou m di, m kite sa pou m pa di. Donk, Labib nan Jij chapitre 16, a, mesye a pa konn sa pou l fè. Li tèlman gen foli fanm. Malerezman, pou yon ekip nèg ki mawozo ki pa konn fanm byen, donk yo dakò imilye fanmi poutèt fanm, yo dakò joure moun pou fanm, yo dakò imilye zanmi poutèt fanm. Depi fanm nan pase men nan tèt yo, yo awoyo, yo bay tout sekrè fanmi an, yo pale paran yo mal. Enben, Samson te menm bagay la, malgre vye fanm nan, li tante plizyè fwa l pa bon, li fon jan l karese Samson nan yon lòt dimansyon, e sa k fè mesye veye. Veye. Hein, tèt chaje, veye. Hein, tèt chaje, veye, tèt chaje. Se medam yo move, papa, yo fò. Medam yo, papa, yo fò. Yo gen taktik, yo gen astis. Yo pase pa la, yo pa bon, y ap pase yon lòt bagay. Y ap pase pa. Y ap fè w dòmi. Y ap fè w depale. Y ap pral chèche, hein, y ap pral chèche konnen menm. Si yo santi yo pa fò, yo pral chèche moun ki fò pou yo fè w depale. Veye. E Samson, li pale. Li di sekrè a se nan cheve l li ye, depi l koupe l, l ap pèdi fòs. Ou wè kisa yon fanm ka fè. Malgre nèg la konnen l ap mouri, l ap detwi, sa pa anpeche fanm nan fè l. Fanm vre. Depi nan tan lontan fò n te veye fanm. Se fanm ki mete latè nan sa n ye la. Se, wi, move pyès. Yeah, move pyès. Se fanm ki mete n nan eta n ye la. Se fanm ki fè n ap mouri konsa. Se fanm. Pifò nèg ki nan bandi jodi a yo poutèt fanm. Jodi a w ap gade nèg la plen kòb. Hein, m ap gade, m t ap tande on nèg, m tande Christa t ap kriye lòtrejou. L ap joure poutèt kesyon madivin. Se yon fanm ki pran yon fanm li te genyen. Bagay la fè l anraje, li kòmanse ap pale. Oh, m tande tout jèn Kafou mete fanm Fontamara nan bagay madivin. Fanm pran fanm ni. Fanm pran fanm ni. Misye kriye, papa. Misye plenyen. Misye plenyen. Fanm yo di w la. E fanm ki fè Adan tonbe nan bagay sa. Li fè Adan manje, nou antrave. Kòman te rele fanm Samson, Delila. Epi, misye tonbe, li mouri. E an dènye lye, Bondye di Salomon, tu seras grand, tout tan ou pa dakò pran yon fanm ki etranjè. Li di, w ap gran, men poukwa w pran fanm etranjè? Se fanm, fanm bay pwoblèm, mesye. Mesye, veye kò nou. E sa k bèl la, yo plis. Konte pou wè konbyen fanm ki la. Konbyen gason? M pa menm kwè gen yon 15 gason ki la. Tout se fanm. Gen anviwon 92 moun la, m te konte. 94 moun ki la, an verite, ou p ap jwenn 20 gason pami yo. Sa di, lè fanm sa yo mete tèt yo ansanm, yo ka fè gwo konplo. Men pa bliye n se gason, mesye, nou fò. Veye yo. Paske se pèsekisyon yo ye. Pèsekisyon yo ye. Ou tande? Se si Dye di yon ti mo, bon tonbe. Y ap jete w vre, papa. Sitou frè Kenel, mwen k pa twò gen bon nanm sou li. Hein? On nèg tankou frè Etyèn, hein, hein, ou p ap fasil. On nèg tankou frè Etyèn, ou p ap fasil. Men, on nèg tankou Jozyé, eh. Travay, papa. Nou pran. Pwoblèm nou anpil. Pa yon gason, non. Mwen James, on nèg tankou James, mwen James. Jim di m konsa, papa, gon ti fi nan klas la, m tande l mande m pou m chita sou li. Sa di, ti Jim, depi kounye a, fanm kòmanse vle fini ak piti an. Jim di m li gen anpil fi k renmen l nan lekòl la. Yo menm rele l mawozo. Jim di m yo di l mawozo. James, pa okipe yo, kite yo rele w mawozo. Pa pran sa kote m, paske lè m te nan laj ou, m pa t mawozo, ou menm ou mèt rete mawozo. Se sè Odette, fanm yo di w la. Menm fanm ou gen lakay ou a, zanmi, si w pa entelijan, l ap fè w chite, wi. Dayè, fanm pa gen anpil lafwa vre. Yo pa gen andirans, yo pa ka kenbe vre. Fò w veye. Paske youn nan pèsekisyon dyab itilize se fanm. Youn nan bagay ki ka fè w detounen, fè agoch oubyen adwat, fanm. Menm si w wè l ap priye anpil, li gen anpil feblès. Menm si w wè l priye plis ke gason an, gason pi fò pase l. Menm si w wè l jene plis ke gason an, gason pi fò pase l. Ah. Eh wi, sè Sidé, m konnen. Wè. M konnen. E sa k fè fi yo ta dwe ap jene tout tan. Yo te dwe priye plis toujou. Vin legliz la avan lè. Yo di sèvis la a 4è, vin a 3è edmi, vin kòmanse ouvè kò w la, lage kò w, Bondye Senyè. Konnen se yon èt fèb m ye, fè yon bagay mwen pou m pa voye gason nan lanfè. Yo voye, papa. Pifò gason k pral nan lanfè, se fanm ki voye yo. Pifò. Gen nèg ki rantre nan bandi poutèt fanm. Yo gen fanm nan, fanm nan ap fè egzijans, yo pa vle kite l, yo rantre nan bandi pou yo ka ba l kòb. Epi, malgre fanm nan pa fidèl avèk yo, y ap pral touye l pa lasuit, men fanm nan gentan mete yo ladan l. Antouka. Antouka. Sa vle di, menm si w ta rive gran, an silans, se mwen ki te ouvri l, fèmen l kounye a. Nou pa mal elve, se mwen ki te ouvri l, fèmen l kounye a. Sa vle di, menm si w ta rive gran jodi a, depi w pa vle tande Bondye lè l pale avè w, w ap genyen pwoblèm. E ou konn sa Bondye ap chèche? Bondye ap chèche moun pou l fè djòlè pou li. Nan tan an. Bondye ap chèche de moun pou l fè djòlè, pou l fè lwanj pou li. Menm jan l te di a Jòb. Konsa tou, m wè de moun ki, m pale w de moun ki te dezobeyi e ki echwe, men gen moun ki te obeyi tou ki reyisi. M wè Jozèf, malgre jan eprèv te sakaje l, li te kenbe. Li te sonje pwomès ke Bondye te fè l. Li sonje sa Bondye te di l, li kenbe jiskaske li reyisi. M te wè Abraram, malgre tan t ap pase, li te kenbe lafwa jiskaske. M wè Estè ki reyisi. M wè Neyemi ki reyisi avèk anpil lòt. Sa vle di Bondye vle parèt yon kote, epi pou l di, amèn, kote gen anpil jèn gason k ap pale, anpil vagabon k ap pale, k ap pale de tout jèn fi nan zòn nan mal, de tout jèn fi nan zòn nan. Epi pou Bondye di, èske w te wè sè Wadeline pou mwen? Epi pou tout fèmen bouch yo. E se sa Bondye ap tann. Ap tann kote lè jèn gason nan baz, y ap pale. Epi pou l di, men mesye, pale m de sè Amoniz non. Ah, wi, wi, w ap ka di sè Amoniz, ah, on ti pòv. Ah, menm bèl rad li pa genyen. Ah, menm manje l pa manje byen. Men w p ap ka di w te kraze sa. E sa Bondye ap chèche. De moun pandan y ap pale moun, epi pou l pale de sèvant li an. Pou l di, èske w wè l? Bondye di Satan, èske w wè Jòb? E Satan di, wi, m wè l, se vre. Li gen lajan, se vre, li gen pitit, se vre, men li pa oze pou l di Jòb te peche yon kote. Li pa oze pou l di l te wè Jòb nan yon kwen. Li pa oze pou l di l te wè Jòb nan fanm moun. Li pa oze pou l di l te wè Jòb t ap vòlè. E gen yon pil moun, si Bondye te mande Satan pou yo, malgre yo gen Bib nan men, l t ap di, a, sa se yon blofè, sa se yon mafya, a, sa se yon vòlè, a, sa li nan tout detay. Men Bondye ap mande nad, menm si y ap pale de tout moun nèt, lè yo rive sou non pou yo kanpe. M p ap pale de moun ki pran pòz entelijan, ki pa fè zak bò lakay yo, ki pa mennen vye vi bò lakay yo, men deyò yo gaye. Men m ap pale de moun ki gen krentif pou Bondye, de moun ki respekte Bondye, moun k ap tann Bondye. Bondye gen pou l fè djòlè pou ou. E se bèl bagay lè Bondye ap pale de ou. E se moun k ap veye sou tèt yo lakay yo, k ap veye nan mache a, nan lekòl la, nan travay yo. En, kote Bondye ap fè evalyasyon. Amèn. De moun ki pa makiye, de moun ki pa fè sanblan. Yo la, yo sen. Men kou yo Dèlma, yo gaye. Yo la, yo sen, men lè yo Bizoton, yo gaye. Yo la, yo sen, men kou yo anba la, yo gaye. E m ta renmen w konnen ke tan an li difisil, se vre, men Bondye li gen kontwòl li. Se pa sa w ap fè a k ap chanje anyen. E m ba w garanti, pran konsèy sa, eseye kenbe pou w wè ki Bondye ou genyen. Eseye kenbe pou w wè ki gwosè Bondye ou la. Eseye kenbe, w ap wè ki kapasite Bondye a genyen. Paske anpil kretyen yo pèdi ray yo jodi an. Anpil ladan yo genyen, se vre, lajan, men lavi yo pa bon ke sa. Anpil ladan yo gen lajan, men maladi nan tout kò yo. Genyen ki fè lajan, se vre, men yo pa an pè, yo pa ka dòmi. Donk pito Enad li soufri. E Bondye p ap janm kite w fini. Mwen di Bondye p ap kite w peri nan sa w ye a, mes bien-aimés. Paske Bondye li gen kontwòl tan an. Lajan se pou li. Li ka bay sè Wozin lè l vle. Lajan se pou li. Li ka bay sè Fanfan lè l wè sè Fanfan gen matirite pou li. Eprèv pa dwe fè w chite. Eprèv pa dwe fè w abandone. Eprèv pa dwe fè w chita kote w pa dwe chita. Eprèv pa dwe fè w ou pale Bondye mal. Gen anpil kretyen k ap pale Bondye mal. Bondye bay, li pa konn separe. Men yo pa konnen ki entimite moun Bondye bay la, li genyen ak Bondye. Yo pa konnen pakou moun nan, yo pa konnen soufrans moun nan. Yo pa konnen mizè moun nan pase, yo kenbe. Yo pa konnen eprèv, etap li franchi nan lavi. Yo pa konnen. Tan an difisil, men Bondye gen kontwòl li, m di. Donk, pa kite anyen. Paske Bondye ap chèche de moun serye nan tan an. Bondye ap chèche de moun ki fidèl, de moun ki renmen l pase tout bagay. Otè a di, pase pou m ta wa nan yon bon, nan yon gran peyi, lè peche ap fè m soufri. Donk, pito w soufri, ou gen Bondye. Pito w soufri, moun pa ka pale w mal. Pito w soufri, moun pa ka di yo te wè w. Pito w soufri, moun pa ka di, yo ka pale, se vre, men yo pa ka gen anyen pou yo pwouve sa. Y ap di, se vre, Labib di, on dira faussement de vous. Y ap gen pou yo di anpil bagay, men yo p ap ka pwouve l. Paske si yo te ka pwouve l, vi w ta pi mal. Si yo te ka pwouve l, ou pa t ap sanble anyen ankò. Si yo te ka pwouve l, ou pa t ap ka pale sou moun ankò. Si yo te ka pwouve l, lè yo wè w, yo pa t ap bese tèt yo. Gen jèn fi, an verite, nan zòn li, pa gen jèn gason k ka leve tèt devan yo. Gen jèn fi nan zòn kote l rete, pa gen jèn gason k ka pale l mal, paske yo pa drive yo. Men genyen, si w ta parèt nan zòn nan, pou w ta mande pou yo, y ap kòmanse ri w. Ou ta mande, èske w wè sè Sendy la? Y a di, kisa? Sè? Sè? Ou la mande, èske w wè sè Ketly? Ou wè sè? Paske, kisa w di? Sè? Kòman sè? Y ap mande w, non. Pou m ba w yon eksplikasyon, pou m reponn ou, fò w retire sè a. Fò w retrakte. Men gen moun y ap di wi. Wi, sèvant lan li rete la. Paske yo konnen li gon vi de temwanyaj. Paske Labib li di ke, ou pa dwe kouri kite pozisyon. Gen moun ki kouri kite pozisyon kote yo te ye. Ki kouri kite pozisyon poutèt move van. M vin di w pa kouri. Wè, jodi a m kal pou n tande le message de la parole de Dieu. Pa kouri. Kèlkeswa sa k rive a, pa kouri. Ou responsab jenès, pa kouri. Ou dwe se dènye moun ki kouri apre tout moun fin kouri. Ou responsab dam nan, ou dwe se dènye moun ki kouri aprè tout moun fin kouri. Kèlkeswa sa yo ta di de ou, kèlkeswa sa yo ta fè, ou se pastè legliz la, ou dwe se dènye moun ki kouri avan tout moun kouri. Ou pa ka responsab pou kouri. E anyen pa dwe fè w kouri. Paske Labib di, si w pa kouri, ou dwe konnen ke nan mitan eprèv la, Bondye li ladann, le Dieu invisible. Epi l di, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Epi l di, car il ordonnera ses anges de te garder dans toutes tes voies. Li di, y ap pote w nan men yo. Pa kouri. Si se Bondye ki di w kouri, kouri. Men pa kite se move lavi ki fè w kouri. Bondye ap chèche de moun nan tan an. De moun nan tan an. De moun tankou Neyemi, ke timoun yo te aprann maten an, ki tande tout dezas ki pase. Li te ka rete kote l te ye kay wa a, li di, non, m prale pou m konstwi le miray. Kèlkeswa pri y a peye, kèlkeswa sa k ka rive. Ènmi an kraze, se vre, men mwen, m pral konstwi. M p ap kouri. M dwe kanpe. Si se mouri pou m mouri pou Bondye, m ap mouri. M p ap kouri. Konbyen kretyen ki prè pou kouri? De pastè k kouri avan. De dyak ki kouri avan. Kòman w fè dyak epi w kouri avan fidèl yo? Kòman w fè dyak ou kouri avan fidèl yo? Kòman w se pastè epi se ou k kouri avan? Kòman w fè kouri avan? Kounye a, ak kiyès ou kite yo? Kòman w fè responsab jenès la ou kouri avan? Kisa w pral ban m kòm rezon pou w kouri avan? Labib di menm si tout moun abandone m, mwen menm m p ap kouri paske Bondye. Labib di, pa deplase nan plas kote m te mete w la, jiskaske mwen menm mwen di w deplase. Dèfwa nou gen sousi, nou fè sousi. Anyen pa dwe fè n kouri. Si se pa Bondye ki di n kouri, paske l gen plan li. Menm si w wè bagay la ap gate vre, reziste jiskosan. Dèfwa ou wè ou kouri e an verite, men moun ki ou kouri devan l lan, li fawouche w, li di w pa gen lafwa. Paske li pa t vini pou l te touye w vre. Li pa t vini pou l te fè sa. Se yon tès de fwa. Li vini pou l wè, pou wè èske w ap lite jiskosan. Èske w gen Bondye anndan w vre? Èske w ap sèvi Bondye? Èske w kanpe devan letwòn? Èske Bondye ka konte sou ou? Èske w ka batay? Ou pa ka kouri. Non, monchè, fini a, ou pa ka kouri avan. Si w responsab timoun yo, se lè pa gen pyès timoun ankò pou w kouri. Amèn. Si w responsab dam yo, se lè pa gen dam ankò menm pou w ale. E dèfwa, tout moun konn ale, Bondye pa mande w pou ale, paske l pral voye lòt moun. Paske l di, m ap avèk ou dans la détresse. M ap pote w nan men m. Li di, m ap pote w sekou. Li di, tu fouleras le lionceau et le dragon. Ou di, w ap mache sou l'aspic, sur toute la puissance de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire. Bondye pa konn bay manti. Si w gen lafwa, w ap kraze ènmi an. Si w gen lafwa, w ap detwi ènmi an. Si w gen lafwa, w ap kraze konplo. Si w gen lafwa, w ap kraze tout sa moun fè. E pou yo di, wi, se Letènèl ki Bondye. Gen moun ki vin sou wout ou pou l fè w kouri. An verite, si w pa t kouri, li t ap konvèti. Men piske w kouri, li p ap konvèti menm. An verite, si w pa t sede, l t ap konvèti. Men piske w abandone, li pa konvèti ankò. Ou vin menm jan avè l. Paske l ap wè èske gen yon fòs ki depase fòs li. Men si li menm li pi fò pase w, li pa gen rezon pou l rantre nan sa w ye a. Konbyen kretyen ki dakò pou mizè pa fè yo kouri, pou pwoblèm pa fè yo abandone? Tout moun ki responsab yon pòs, se Bondye ki mete w. Labib di toute autorité vient de Dieu. Menm si yo te byen mete w, menm si yo te mal mete w, yo soti, otorite a soti nan Bondye. Menm chèf ou wè ki pi devègonde ke la yo, otorite yo soti nan Bondye. Pastè a rele w, li di w responsab timoun yo, otorite a soti nan Bondye. Paske se Bondye ki bay otorite. Ou pa dwe kouri. Ou pa dwe kouri. Lè moun ap kouri, ou menm ou dwe kanpe. Paske Labib di, kote w ye a se eritaj ou li ye. Lè moun ap kriye, ou menm ou dwe ap chante. Lè yo pèdi tout espwa, ou dwe fèk kòmanse gen espwa. Ou dwe fèk kòmanse espere nan Bondye. Paske gen gwo pri nan zye Bondye moun ki dakò kenbe. Gen gwo pri nan zye Bondye moun ki dakò rete serye nan levanjil. Moun ke Bondye ka konte sou li. Menm si nèg la te fou, depi w serye l respekte w. Menm si l te sa l ye a, depi li serye, l respekte w. Yè, genyen de moun ki vini la, ki m tande. E lè m aprann bagay la, m rele. E si m ta moutre nou nan mesaj, m di, mesye, kòman n fè rantre la ak zam? Misye di, papa, m mande w padon, eskize m, m regrèt sa m te fè a. M te moutre frè a kisa mesaj lan. Lè w se moun serye, menm moun fou respekte w, menm nèg ak zam nan respekte w. Èske Bondye ka konte sou ou? Lè w pa rantre nan nenpòt detay, Bondye, amèn, li p ap kite anyen rive w. Donk mwen se dènye moun ki pou ta kouri isi a nan ENAD. Paske se mwen ki responsab nou tout isi a. Se lè tout moun ale, menm si gon sèl moun ki rete, m dwe rete. Petèt se nanm sa Bondye vle pou m sove, m dwe rete. Pa kouri. Kite kote Bondye mete w la. Ap toujou gen gwo van ki soufle, sè Etienne. Ap toujou gen moun k ap di. Ap toujou gen moun ki swete, ki pa vle wè w. Ap toujou gen moun ki pa renmen w. Men, an verite, Labib di, zanmi lemonn bliye m e meprize m tou. Men Jezi sonje m. Se sa ki konte. Piske w konnen w ap sèvi Bondye, piske w konnen w serye nan levanjil, enben, Jezi sonje w. Piske w konnen ou pa nan afè moun, piske w konnen ou pa deregle, piske w konnen gen bagay ou pa antre ladan yo, w ap sèvi Bondye dwat, enben, Jezi sonje w. Menm si tout moun kite w, Bondye sonje w. Amèn. Bondye sonje w, sè Vaniz. Pa kouri. Pa kouri. E m ta renmen w konnen, m ap di sa nan vwa ba maten an, se mèsenè ki kouri avan fidèl. Mèsenè. Vle sa m di la? Mèsenè. Wi, se vre. Ka gon w kouri. Men, bèje a pa ka kouri avan. Se mèsenè. Fò w asire, menm si sa pa bon, menm si sa difisil, fò w asire ke moun ou yo k ap kouri yo, yo yon kote, yo yon kote, yo yon lye si. Se mèsenè k kouri kite legliz. Mèsenè k kouri kite fidèl. Hein, se nèg ki pa gen apèl ki kouri kite fidèl. Hein, se nèg ki pè mouri, alelouya, k pè kouri. Levanjil pa t janm fasil. Lè moun rantre nan levanjil, se oubyen ou rete, oubyen ou chite. Oubyen ou viv, oubyen ou mouri. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Planifikasyon fèt deja. Se tès ènmi an fè dèfwa sou ou. Se pa pou w kouri vre. Se bezwen wè nan ki nivo fwa ou ye. Dèfwa Bondye admèt li menm pou l ka ou menm montre w ke ou pa t sou anyen pandan w t ap fè gwo gòj, pandan w t ap pale. Paske gen bagay w ap di l ap tounen sou ou. Gen bagay w ap di, se ou k pral viv eksperyans lan. Gen bagay w ap preche, se ou k pral fè fas avè l. Men kounye a, ki pozisyon w ap pran? Se mèsenè k kouri kite. Sou djak, ou pa ka deside w deplase. Paske gen yon bagay ki di, m ale! W ale ki kote? Èske w ap pi byen kote w prale a? Hein? E ou k responsab, w ale, w ale ki kote? M di w, Labib di menm si manman m ak papa m ta abandone m pou Bondye. Hein? Ki kote m t ap ye si m te rete? Ou t ap kote Bondye t ap mete w la. Amèn. Kisa m t ap fè si m te rete? Enben, w t ap fè sa Bondye mande w pou fè a. Kisa m t ap manje si m te rete? Ou t ap manje manje Bondye t ap ba ou a. Poko janm gen moun ki dakò soufri pou Bondye, Bondye pa fè w pi byen. Okontrè, lè Bondye pral leve w menm, li pèmèt bagay la vin difisil menm, pou panse ke se sa ki se lavi w, pou panse se sa ki tout ou menm. Epi Bondye ta pral montre w ke sa pa t anyen ditou. Ou tonbe la, epi bagay la vin pi grav, sè Beline. Donk, pou anyen, m repete l ankò, pou anyen, yon sòlda pa dwe kite pòs li. Pou anyen, paske Bondye, li depase kapasite moun e zanj. Labib di nan 2 Timote 2, vèsè 4, il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Li di pa gen pyès sòlda ki okipe l de moun, ki plis pran, ki plis entimide pa moun, ki plis entimide pa pwoblèm lavi, si l vle fè Bondye plezi, moun ki te anwole l la, moun ki te mete l nan plas la. Depi w nan yon plas onorifik, se otorite a soti nan Bondye. Ou dwe respekte Bondye avan tout moun. Respekte Bondye avan pastè. Respekte Bondye avan papa. Respekte Bondye avan zanmi. Respekte Bondye avan tout moun, paske, an verite, gen bagay. Padone m si m peche, men se sa Labib li di nan 2 Timote 2 vèsè 15, Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir et qui dispense droitement la parole de la vérité. Nou pa gen pou n fè moun plezi. Nou pa gen pou n fè zanmi, fanmi plezi nan levanjil. Nou gen pou n fè Bondye plezi. Se paske Bondye, se li ki ka fè tout bagay. Sa manman pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa papa pa ka fè a, Bondye ka fè l. Gen bagay se ou, se pa Bondye. Gen bagay se ou, se pa lapriyè. Gen bagay se ou, se pa jèn. Paske ou dwe pran pozisyon pou Bondye, kèlkeswa sa k rive a. E an verite, si Bondye pa t pèmèt twa jèn Ebre yo te brile nan dife, se pa ou menm Bondye ap kite fanmi detwi. Si Bondye pa t kite Danyèl, lyon yo devore l, se pa ou menm Bondye ap kite ènmi detwi. Alelouya, alelouya. Si Bondye pa t kite Jozèf mouri nan prizon, se pa ou menm k ap fini mal. Si Bondye pa t kite pèp jwif la ak tout Estè te mouri, se pa ou menm k ap fini mal, paske Bondye ki te la yè a, li la jodi a. Se konfyans pou fè l konfyans. Konfyans. Otè a di nan dezè a, ou nan move chemen. Lanmè pouse m, men Bondye kenbe m. Dèfwa nou fè plis sousi pou bagay latè, men nou pa fè ka de Bondye, nou pa fè ka de volonte Bondye. Dèfwa nou plis chèche bagay latè. Labib di nan Kolosyen chapit 3, si vous êtes ressuscité avec Christ, si ou se pitit Bondye, ou dwe chèche bagay ki anwo. Anwo. E tout bagay anwo bay, yo bon, yo pi bon. Gen bagay ou genyen la, w ap goumen pou li, bagay latè, latè ki bay li. Men an verite, gen moun la ki beni, ki gen yon ti komès, se anwo l soti. Gen moun la ki nan yon travay, se anwo l soti. E sa k fè malgre ou pa wè kisa l ap fè, konbyen kòb pou l ta fè, men sa pa anpeche l pran swen fanmi l avè l. Sa pa anpeche l gen kòb pou l prete moun. Sa pa anpeche l gen kòb pou l ede moun. Sa pa anpeche l bay moun manje, paske sa l gen an soti anwo. Si vous êtes ressuscité avec Christ, chèche bagay ki anwo. E Labib di tout bagay Bondye bay yo, latè, lawouy p ap ka fini avèk yo, paske Bondye pwoteje li, li prezève yo. E an verite, Bondye li fidèl. Paske Bondye li bon, hein, Bondye bon. Men nou menm nou dwe osi fè efò pou n bon. Paske nou dwe sanble ak Jezi, oubyen sanble ak Bondye ki se kreyatè nou, men byeneme. Tan an p ap pi fasil. Labib di nan dènye tan an pral gen de nèg k ap vini ak tout fawouch yo. De nèg ki gen bib, wi, de nèg ou konnen, Bèlin, ki te konn ap preche bon levanjil. E jodi a, Satan rale yo pa dezi syèk sa a. Syèk sa a rale anpil nèg. Yo retire anpil nèg nan levanjil. Nèg ki te konn ap preche gwo levanjil. Mwen, m konnen gen yon gwo pastè ki te konn ap preche levanjil. Jodi a, an verite, li pa preche Jezi Kris ap retounen ankò. Li preche sèlman manje. Li preche sèlman lajan. Li preche sèlman pwosperite, paske tren mond lan rale l, lajan rale l. Men an verite, gen moun nan tan sa a, o non de Jezi de Nazarèt, pa gen anyen k ap fè yo kite levanjil. Pa gen anyen k ap fè yo detounen de la vwa dwat. Anyen p ap fè yo chite. Anyen p ap fè yo chanje levanjil. M ta fè sa deja, m pase etap sa. Men mwen, an verite, jou m pral gen santiman pou m mouri, paske m pa gen foli anyen sou latè. Labib di, si vous avez de la nourriture et les vêtements, cela vous suffit. Si w gen manje avèk rad pou mete, sa sifi. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di, moun k ap sèvi Bondye, Bondye ba yo manje ak rad, enben, sa sifi paske maladi p ap gen otorite pou yo tonbe sou yo, pou yo ap bezwen lajan pou y al lopital. Di amèn. Donk, gen pwoblèm ki p ap tonbe sou yo. E yo p ap rele yo nan tribinal pou y al depanse lajan, paske y ap sèvi Bondye. Se manje yo bezwen avèk rad, sa sifi. Maladi p ap gen otorite. Gen pwoblèm ki p ap gen otorite. Gen pwoblèm ki p ap gen otorite. M di gen pwoblèm ki p ap gen otorite. M di gen pwoblèm ki p ap gen otorite, paske Bondye, li se pou nou yon refij, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. E sa k fè Enad pa dwe krent kounye a, menm si tè a ta ranvèse, paske si Bondye pa bay, pa gen moun k ap pran. Di gloire à Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, mèsi pou gras ou maten an. Mèsi pou fidelite ou, Bondye. Nou mande w gras pou Enad, Senyè, maten an, paske direksyon n pran la a, li pa fasil. Paske se moun ki pi move, moun yo plis onore. Moun k ap preche fo levanjil yo, yo gen plis moun, yo gen plis zanmi. Sa vle di, si se pa ou menm ki kanpe avèk nou pou n kontinye preche, n ap fini. Sinon, evanjelis Telor t ap la toujou. E Senyè, mèsi paske w fè n konprann, Bondye, dimansyon ki genyen nan revelasyon kesyon evanjelis Telor a, pou n veye nou menm, pou n pa tonbe pa la, paske nou aple pou n preche levanjil dwat, kèlkeswa jan sa ye. Senyè, n ap mande w tanpri o non de Jezi ke m gen koyerans, Senyè, ke lavi m sanble ak sa m ap preche a. Ke konpòteman m, aksyon m sanble ak sa m ap preche a. Pou m pa preche yon bagay e pou mwen menm pou m yon lòt moun. Senyè, pa kite anyen sou tè sa a rale m nan mond lan. Pa kite gwo lajan, pa kite milyon, Senyè. Wi, n bezwen milyon, men se milyon ke ou ban mwen. Wi, n bezwen milyon, men se milyon ke ou menm, Senyè, ou dakò. E sa k fè n ap mande w tanpri, beni, Senyè, tout sa men l fè. Beni tout sa men l fè, Senyè. N mande w beni lekòl la, Collège Enad d'Haïti. Beni, Senyè, biznis ke n ap fè. E beni tout manm legliz la, Senyè, ki rantre nan komès, n deklare ou ba yo pwomosyon kounye a o non de Jezi Nazarèt. Sa k ap travay, ke Papa cheri yo ogmante salè yo. Senyè, m deklare o non de Jezi, kanpay pou legliz la gen manje pou n manje. Paske nan nivo n ap preche la, lè moun kòmanse tande, yo p ap vle ba nou manje ankò. Lè moun kòmanse tande, yo p ap vle ede nou ankò. Lè moun kòmanse konprann dimansyon legliz, levanjil Enad ap preche a, yo p ap vle ede nou ankò. Fòk nou genyen, nou menm, Senyè, pou n pa al bese tèt devan moun k ap preche levanjil dwat, pou n pa al mande moun k ap preche levanjil deraye. Senyè, nou mande w tanpri ke lapli de benediksyon l devèse sou Enad, e ke, Senyè, nou beni, Senyè, menm jan legliz primitiv. Amèn. Nan premye tan an, kote tout moun te genyen selon bezwen yo. Senyè, n ap mande w tanpri, pa kite lespri de povrete, Senyè, li fè otorite sou lavi nou. Ke ouvri pòt de delivrans, pòt de gwo lajan, pòt gwo lajan, Senyè, pou n distribye ak pèp ou a. Ou konnen pitit ou a, ou konnen m, Bondye. Ou konnen, Senyè, m pa bezwen anyen pou mwen menm sèlman. Ou konnen m pa gen foli. Ou konnen lè m ap kriye, lè m konnen, amèn, fidèl mwen grangou. Ou konnen lè m ap kriye, lè m konnen, amèn, fidèl mwen, Bondye, afè yo pa bon. N ap mande w tanpri. Piske nou retire nou nan mond sa. Nou pa dakò preche menm levanjil ak tout moun. Nou vle preche levanjil pou n al nan syèl. E n konnen nou kòmanse kreye dè zènmi. Nou deklare ke nou otosifizan o non de Jezi Nazarèt. Pou manm ENAD isi a pa mande moun. Pou manm isi a pa bese tèt devan moun. Letènèl dèzame n deklare ke kote lajan ye kounye a ke yo fè sifas. Ke kote lajan ye ke yo fè sifas. Se pa lajan pou n imilye moun. Se pa lajan pou n chite. Men se lajan pou n viv. Lajan pou n temwanye glwa w. Lajan pou yo wè n se pitit ou. Lajan pou yo wè n sanble avè w. Lajan pou glwa w li ka reflete nan lavi nou. Tanpri, Pè, fè nou gras. Nou konnen w ap fè odela paske w se Bondye. Ou depase kapasite lèzòm. Beni pawòl ou, Bondye, maten an. Ke ENAD konprann, Bondye. Ke chak manm ENAD konprann nesesite ki gen pou yo sèvi w dwat. Ke chak manm ENAD konprann, Bondye, nesesite pou yo fè vyolans sou kò yo, pou yo sèvi w byen, Papa. Tanpri, fè nou, Senyè, yon referans nan levanjil la. Fè ENAD yon referans. Pa kite n melanje avèk anyen, Senyè, ki pa de ou menm. Pa kite n melanje anyen ki pa de nati ou menm, Bondye. Ke n sanble avè w, Senyè. E a chak fwa pye n pral bite, fè n sonje kiyès nou ye. Fè n sonje ki kote n prale. Fè n sonje ki moun nou ye. Letènèl dèzame, pran swen nou.